Satwit Records. Mwen sot nan yon zile yo rele Lagonav. Bonjou, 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 bonjou. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Bonswa, bonswa. Selon lè w ap gade videyo sa, bonjou, bonswa. Se Lonel Gaby Official ki tounen avèk yon ti videyo pou nou jodi a. Kòman nou ye? Mwen swete nou tout byen, fanatik yo, moun k ap gade, moun k ap gade ki pa abone, moun ki ap gade ki abone tou. Mèsi, mèsi dèske ou abone avèk chanèl YouTube pa m nan ki se Lonel Gaby Official. E ou menm ki poko abone, kisa w ap tann? M ap ba ou 2, 3 segonn. Gade, ale gade videyo a, tann li rive yon 30 segonn, ou peze ti like bouton an. Apre sa, ou peze abone a, epi tou ou peze ti klòch la pou kapab jwenn tout ti videyo mwen pral lage. Jodi a mwen vini avèk yon nouvèl pou nou. Yon nouvèl ki fèk tonbe la nan peyi a, mezanmi, nouvèl sa nou dwe tande l. Yo lage nouvèl la, yo di konsa kounye a se pou genyen 2 paspò pou vwayaje. Si w pa gen 2 paspò pou vwayaje, ou p ap kapab vwayaje, ou p ap kapab achte tou lè w rive. Si w pa gen dezyèm paspò sa, ou p ap kapab achte kote pou ta ale achte. Se kòmsi mezanmi, bagay la vini, li vire, li pran yon lòt van. Mwen menm, lè m t ap vin isi, m te men paspò m. Lè m ap vwayaje, se a paspò sa m vwayaje. A paspò sa mwen menm, mwen vwayaje. Mwen te konn vwayaje. Ebyen, kounye a, yo vini avèk yon lòt paspò. Yo di, si w pa genyen ni, ou p ap ka moute avyon, ou p ap ka achte, ou p ap kapab ale si w pa bay dezyèm paspò sa. Ebyen, dezyèm paspò a mwen menm, mwen fèk genyen ni, m ap moutre nou li pou nou kapab pa fè menm jan avè mwen, pou nou pran anpil tan pou nou kapab pran paspò a. M ap moutre nou li, men paspò a. Dezyèm paspò a, men dezyèm paspò a. Sa se dezyèm paspò a, mezanmi. Si nou pa genyen paspò sa, nou p ap kapab achte anyen, nou p ap kapab ale nan Walmart, nan magazen pou nou achte anyen. Dezyèm paspò sa li rele fèmen labòk, kache labèk, mezanmi. Si w pa kache labèk, ou p ap kapab antre nan bilding pou achte anyen. Ebyen, zanmi m yo, pran prekosyon nou tande. Kache labèk! Se Lonel Gappy Official ki te vini avèk news sa pou nou. Dezyèm paspò a se kache labèk. Ok mes amours, ciao!